figi w fennen konsa? Kò la fennen tou wi tonton. M pa ba w ki po. Ret siveye la kòm m ap rive kote vwazen pèsonn nan. M ap prale tou wi. Met deyò chita la, si m jwenn yon bagay m a pote pou ou. Se avan yè wi. M pase nan yon jaden m gen anlè mòn nan Lesiwo. M kwaze avèk ti kachiman sa m mete li toufe. Menm tann m pa ka tann li fin byen mi. Ay jan bagay la ye la. M pa ka ret konsa non. Se gras a ti jaden wi. Se yon nèg ou pa fè jaden nan peyi sa w bannann wi. Gras a ti jaden. Depi lè Jovenel di tout moun ret anndan lakay a yo a. Hein, depi lè Jovenel di tout moun ret anndan lakay a yo a, sèl tayo m ap manje. Bondye fè m te plante y, e sa k pa plante y yo menm nan. E jete sa! E m ap rele w, ou pa vle reponn. E tayo a poko kwit? Li kwit wi. Enben drese pran m ap vini. Aha, m ap manje ti taywanm, ti taywanm m ap manje papa. Moun ki pa plante yo menm nan yo pi mal. Ah, ban m manje ti taywanm anndan papa pase. Pa ka kite moun vin anvayi m la bay. Sa sa w genyen se li k sove w. Menm lè w sipoze pa pwoche w, ban m pran ti taywanm anndan. Ti taywanm anndan papa. Pa bagay ankò. Genlè peyizan yo pral sou plante, gade jan la ye define. Jan la te gen bwa, gade jan bwa yo. Mesye, depi lè prezidan pase lòd bay moun pa soti sa. Hein? M pa jwenn anyen menm, m chita anndan yon kay. Hein, sèl ti dlo m ap bwè menm. Hein? Sèl ti dlo m ap bwè. Bagay yo pa bon konsa. M pral rive kot konpè pèsonn nan m wè si m a jwenn yon bagay. Konpè pèsonn! Kiyès sa? Pou jan tout moun ret lakay yo? Vye kabrit sa menm. Kabrit a konpè ankò. E pa w anba galri a? Ou konnen konpè. Depi wè nèg vin la, bay yo pa bon nan men nou. Bon depi lè Jovenel bloke bay yo nan men nou la. Nou pa gen anyen. Mwen mache m ap mache chache m di ban m rive kote konpè a la m ka jwenn yon bay. Ou konprann? M ap pale. Bon konpè, e pa ret anndan, soti pou n pale non. Non, si w vle m soti, w ap desann galri a, pase galri a pa gen kote pou desann. Ah konpè, konpè, ou ka soti. 2 mèt la, 2 mèt la, kot 2 mèt la? Non konpè, ou ka soti konpè. Non, ou mèt fon ti desann, m ap fon ti bagay. E sa k pase menm? M pa wè w menm, pase m konn yo di tout moun chita lakay ou. E ou sa w mache fè? Bon konpè, ou konn depi m deyò, ou konn se dèyè yon bagay m ye. Sa m oblije tcheke w la. Ou dèyè a touse. Ah. Ou konnen m gon ti gason la, ou konnen timoun pa twò rezistan. Depi lotrejou lè Jovenel di fèmen bay yo anndan la. Ou konprann? E sèl ti dlo n ap bwè anndan. Sa fè m tcheke w la. Ou wè la gon bagay nan men m la, ou konnen bagay yo pa bon. Enben, e pa lòt bagay non, e pa lòt bagay. Se jaden nou pa fè. Nou pa ka andeyò, nou pa nan fè jaden. Mwen depi lòt jou la, si e pa de pye tayo m te plante, lafen te fin touye m la avè ti nèg an m nan la wi. Men jete sa e pa ka soufri grangou. Nou pa plante. Ou konprann? Konpè, konpè, ou konnen bagay yo pa bon, konpè. Gade, gad pou wè sa w ka fè pou mwen, ou konnen bagay yo pa bon. Gade koze. Epi sa apèn m sot manje yon ti tayo la, apèn m sot pran yon ti tayo la. Ou vin anreta. Enben konpè, kòm m te vin, men gad pou wè sa w ka fè pou mwen. Gade, tann mwen, pase, fò nou viv an solidarite, ou mèt tann mwen. Ok, konpè. Gade, w ap pran sa, ap fon ti kanpo mwen, ou twò pre m. Konpè, ou pa trangle. Kòm m ap touse, eskize m wi. Kòm m ap touse, eskize m. Ou mèt pran atè a. Ok, ok. E w a gade pou wè sa w a fè. Pa ale fò non. Ok, ok. Bondye fè nèg te gen konpè. Pa ale fò non. Ay, mwen wè ti gason m nan la. Ou mèt, ou mèt. Depi lotrejou li pa manje. Enben ok konpè, m pase nan wout sa wi konpè. Enben wi. Enben ok, nou pa gen pwoblèm. Mesye, nèg la gen sèl mache mesye. Epi miche ap touse ankò wi men.